Rès dil la ki rete a bon. Ay pou mwen. Nèg yo pran kòb la bon. Yo sove. Bon, m pa gen pwoblèm se chwa m ap fè la bon. M pa konnen ki kote m ta twouve. Ok. M pral degaje m la pou m al jwenn bòs la. Ay pou m ka vann rès dil la paske bon. Nèg yo sove ak rès kòb la bon. Sa se pou mwen ki rete. Bon, m pral fè 5 pake yo te vann bon. Rès dil la rete se pou mwen kounya la m pral fè kòb menm. Ah lari a m pral mete chalè ladann la kounya la moman la m baw manti ti nèg bèl nan moman an la m pral jere dil mwen m pral fè kòb. Se pa ton pwoblèm mesye m la depi semèn nan la m pa fè anyen mesye. Bagay yo pa fasil menm nan menm la non. A ki kote m ta voye kò m la non mesye. Pase bagay yo kòmanse pa bon nan menm. Kwè m ta fè la, m ta fè isi oubyen anwo. Se m gon zanmi m gen dat m pa wè l. Se gade mwen menm ansyen dilè zo wi. Lavi pa fasil vre non mesye. Sou bouda mesye. Mwen ansyen dilè, gwo dilè zo mesye. Kèt, sa m ta fè? Bon, m t ap soti, men te m poze m la toujou. Shit! Dil sa m pa ka kenbe l pou kò m non. Kèt, sa m ta fè la? M ta eseye bay zo an bri? E deja vòlè kòb la deja? E Ti Joel panse m ladann tou. Sa m ta fè la? M pral kot gran dilè zo pou m fè sa. Gen lontan m pa wè w wi papa. Oh. Ha. Gad kote m vin twouve w jodi a la. Gad kote m vin twouve w jodi a la. Se m chita la patnè, ou konnen kiyès ki mwen menm nan monchè menn. Aprè sa monchè, bon se dat m atè a la menn, m pa janm gen kontwòl ou menn, ou lage yon baz wi. Se pa vre monchè, se pa vre. Konnen kòman bagay yo ye menn. Ou pa ta trayi m konsa. Yo menn, an palan de sa tou, Ann antre non menn, nou al bwè de byè menn, nou gen dat nou pa wè. Sa mwen an pi cho baz, m pa nan fè bwè byè kounya, n al anlè, n al pale baz. Sa pase. N al pale monchè. Men pa gen cho non menn. Papa. Se pa yo tèlman pa big bon patnè. Yo nèg pa met kò deyò menn. Bagay serye, m bon bagay n ap jere monchè. Pa gen pwoblèm, senpleman depi bagay la sa k tonbe a patnè n ap fè. Sa pa janm vini papa. Yo, m pa gen kontwòl bòs la tou menn, m pa gen kontwòl bòs la menn. Yo, e lari m oblije mete m nan lari a la menn. Sa e pa Pè Noël li ye non papa menn. Mete m nan lari a la menn, fòk manje menn, bòs la pa la. Men ti fonksyone mesye. Sa e pa Pè Noël li ye non ti rasta papa. Manje manje menn. Chita la mesye pou n konn kòman n pral jere lari a. Chita la mesye. Chita la mesye pou n planifye kòman n pral jere lari a. Mafya m ye m pral chita menn poze la menn. Tande mesye, mafya m ye menn. Byen mesye, kòman n pral fè l la pou n jere la mesye? Se sa e pa Pè Noël li ye mesye, fòk nou chèche nou pou chèche avè l. Ou konn sa n ap fè mesye? Ou konnen bòs la soti, li pa janm antre. Si nou soti nan lari a la, bwas nou fè, sa e pa nou, se sa m di nou an. Yeah. Sa w di a e sa l ye menn, paske bòs la soti, m pa konn sa bòs la vle. Alèz. Bwas nou fè sa e pa nou ye. Se pèt manman nou k pase la n ap rive sou li. Yo, wè ti zòn sa menn pa gen moun ki pase ladan menm menn. Shit menn. Kèt mesye, an palan de sa mesye, Nou pa janm wè bòs la. Kòmsi si bòs la pa al Ayiti, e pa nan dyab l ale, mesye. Yo, an palan de sa, di masta, si bòs la al nan dyab papa, ou panse l ap pi bon pou nou, men? Sa k fè sa? Oh, si bòs la al nan dyab, monchè, yon lè l ka ale avè nou tou, monchè. Ou pa di anyen la non, menn. An palan de sa, ou di si bòs la al nan dyab li te ka ale avè nou, li pa t ap janm mennen nou non, nèg. Si nèg la e pran l al met sou li patnè, pou l pa pran nan bal, menn. Si l al avè nou, ou pa panse yon fwa nou ka trayi l, menn. Li p ap janm ale avè nou, patnè. Sa misye di a pa manti non, menn. Sa w panse Epsilon? Yow, si nèg la e nan dyab l ale menn, l al met pwen sou li. Ou pa panse li p ap janm ale avè nou? Paske li ka panse yon lè nou ka trayi l. Depi nou konn tout afè l, nou ka trayi l. Sitou nèg la e nan bagay di li ye menn. Nou trayi l epi nou met bal nan tèt li. Nèg la p ap janm ale avè nou vre papa. Se sa n di a li gon pa de verite ladan l vre mesye. Misye p ap fasil mennen nou nan dyab konsa non mesye. Paske si n al nan dyab nou vin konn tout vire tounen nèg la menm. Se ka nou ka trèt tou. Men antoulèka papa misye jere nou byen, li ap bèl manch men nan men bagay sa yo men nou p ap byen vire papa. Ki mouvman bòs la te kite nan men nou an fini menm. Ya, nou gen madanm nou gen pitit nou. Alèz mesye, fò n fonksyone byen. Ban m 2 minit, m prèske vini. Mwen sa gen la. Ya, madanm wap. Kòman bagay yo ye non men? Men kòman bagay la ye. M te gen 2 nèg ansanm avè m ki jwenn yon dil. Kounya la menm, mwen al vann dil la. Mwen al vann ladan l. Kounya la menm epi Billy a, ou konnen misye ki gwo kosto, misye ki gwo nèg, se li k ap vann li. Nou fin vann li, nou vann pou. Nou vann dil la menm, epi ou konnen se yon sèl kolòn nou ye. Nou tou ret nan yon sèl kay, nou baze nou. Men Billy a menm ki pi aksyonè, misye wè kote nou met kòb la, nou met kòb la la pou nou, la pou nou pran, nou met kòb la yon kote la pou nou chill, bagay, pou chak pou nou pran plezi nou menm. Misye ale menm, misye veye nou pandan n ap dòmi, misye pran kòb la l lage. Men menm, sa w konnen k mal la menm. Ti Joel panse m fè sa tou. Nan dil la paske misye poko janm wè m baz. Sa m di w la baz. So m konnen se yon gran dilè w ye m chache konn kote w ye menm pou m mete w nan baz la pou n ka jere sa. Ou konn kijan m fonksyone. Mwen menm se yon orijinal m ye. E ou konnen afè devan dil mwen m pa jwe. Mwen zo dilè, gwo dilè, ou konnen gran dilè m ye. Sa se yon ti bagay minim li ye baz. Sèlman se depi dosye a nan menm patnè, tout bagay tèt frèt. Pa bezwen fè tèt cho non menn, tout bagay ap nòmal. Tou senpleman, e di m kijan e konnen kilè m pral rekipere dil la, mwen m prè pou m al rekipere l. Baz. Jan l vini an, ou konnen tèt frèt li ye menn. Bagay la e konsa. So, depi jodi a la ou tou avè m. Ok? Depi jodi a ou tou avè m baz. Pa gen cho monchè, dil la nan ponyèt nou monchè. Se ann fè yon vire tande pou nou. Yo, zòn sa genlè pa gen moun ki pase la menm. Sa yon zòn izole li ye menm. Ann fè isi. M bezwen nèg ki gen kran baz, gwo kran, epi pou n jere tout bagay. Ou bagay ou konn sa trè byen menn. Dayè ou konnen m depi lontan menn. Dayè ou konnen mwen menm jis. Ya, mwen renmen sa paske m pa renmen yon nèg k ap vin mòde lage baz. Yo, yo, yo. Nèti. Ba nou cheri. Dakò. Pa ta fè stil non cheri. Ou rele w ou mèt vini ou pa bezwen pè. Ou pa konn se pa yon sipriz m sere pou ou. Jis nou wè w ap pase vrèman. Waw. Timoun kote w ye? Isi a, e pa isi a, nan zòn nan mwen ye. Non, sa ka rive w ap pase nan yon zòn ou pa ret la. Non, mwen pa isi. Nan sans mwen anpil wi cheri. Ok. Ou pa fè anpil radi avè l. Silvouplè, ou kapab di m kòman non w rele? Jamel. Jamel. Sanchez. Bon, ou konnen gen bagay n ap regle, li pa ka nan plis bagay literati. Konsa avanse. Ou jis mete moun nan klè. Ou wè twò lwen. Ou mèt konsa avanse. Cheri, avanse m pa lwen, silvouplè. Bon, li pase. W ap pase la jis. Mwen gentan wè ke ou nan sans mwen anpil menm. E m renmen fason w. E sa vle di, mwen ak misye, se de kòlèg nou ye. Ou konprann, nou fonksyone ansanm. Men, pou byen di w, mwen menm, mwen se yon dilè m ye. Ou konprann? Ou pa bezwen etone, cheri. Sa m pral di w la se yon bagay Depi sou. Pa gen anyen sou mwen non, kòm Non. Ah, cheri, pa fè sa, e nou t rele w. Depi sou stil ou m gentan wè ou ka avè nou. Nou pa konn may ou. Ou konprann sa m di w la? So depi sou stil ou, depi sou jan w abiye, w anfen. Ok. Si w ta renmen yon moun tankou w nan ansanm avè m, sa w panse? Ebyen mwen yon ti esplikasyon plis. Jis enfòme w. Nou gen yon dil antre nou. So nou bezwen yon fi pou n met nan baz la. Ou konprann, ou konprann. Oubyen m tou la, wi. Ou tou la. M ta renmen w avè nou jodi a menm. Bon, pou m mete nou alèz, mwen se yon timoun de fanmi, m p ap ka la. Apa de sa, fon ti tann, fon ti tann. Vrèman vre, de sa m pa nan lontan paran m te ladan, paran m vin pran ti bagay sa yo. Bagay mwen, m p ap ka entegre ladan. Yon bagay manman m ak papa m te ladan, alò m bezwen rete yon timoun nan sa. Tande byen, jis sa ke w di a nou konprann sa w ap di a. Men, fò w konn kijan lavi a ye. Ou konprann byen? Fò w konnen lavi a difisil anpil. Ou konn sa? Sa vle di se ou menm ki pou chèche lavi a. Men an menm tan ou pa. Ok cheri, ou konn sa k pase, lavi a pa fasil, se ou k pou chèche lavi a. Se m pral montre w, nou menm, se a bagay nòmal nou fonksyone nou menm. Ou wè? Ou wè sa la? Non, ou pa bezwen pè, pa fè sa. Bon, mwen pa vle, fò m montre w. Men, gade pou w wè. Paske nenpòt moun ki ansanm avè w, depi w fè erè, se ou menm k ap wè l. W ap wè l klè. Paske se konsa nou fonksyone. Se a orijinal nou fonksyone nou menm. Ou mèt kenbe sa la yon fwa. Tou kenbe l. Bagay nòmal, men se m pa nan bagay fake non mwen. Ah cheri, pa fè sa. Èske w wè, nou menm k ap pale avè w, èske w wè e fake nou ye la? E ki kote nou abite? Epi wala. Epi wala, nou abite la. Nou pa konnen non. Tande cheri. Sonje m di nou paran m se yon ansyen dilè l te ye. Ok. Aktyèl la yo repanti yo pa nan bagay sa. M pap ka antre lakay la ak zam nan. Men sa n pral fè. Sa w ap fè? M ap remèt nou zam nan. M ap pran nimewo telefòn nou. M ap kominike ansanm avè nou tout sa k genyen n ap fè l nan baz. Paske m pap ka antre lakay ak gwo zam nan, paran m ap dekouvri m. Ok. Paske bagay sa m pa vle yo konnen, ok? Nou vle di. Non, Konn sa k pase? Pi gwo trèt nou. Non, m pap trèt, m pap trèt, ok? Wi. Ya. M gen espwa sou ou. Jis, m panse ke. Senpleman, fò nou te ka gen kontak ou. Ya. Bon, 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 met nimewo. Dakò? Cheri, mwen pa m se zo dilè. Mwen pa m se zo dilè. Zo dilè? Ya. E konbyen moun ki ba kòb la? Ban m kas la. Pa gen pwoblèm. Wè m pran mòd lan. Non monchè, nou pral vann sa yo pou nou te pati. Wi, n ap vann sa yo. Sa itil mwen tou, men m pa gen kas men. Non. Ah, w ap Mwen 40 goud di misye men, m ap ba w 10 goud. Pa gen cho non. Monchè, w ap ban m 15 goud, w ap fè 15 goud. Non monchè, e mwen k fouye misye men, si polis te pa. Nan telefòn, nan telefòn nan nou pral vann sa yo men. Nan telefòn m ap soti plis. Li pa gen pwoblèm non, just m ap lage m pa ka rete twòp nan lari. Pa gen pwoblèm non. Ebyen, lage pye w nan Lady. E jan nou di a. Ban m ri dò. Pa gen cho. Ya. Tande. Ya. Kontak. E nou pa twò ret nan lari non, nou wè nou nan. Nou pa fatige w cheri. Pa fatige w. Pa okipe w. Dakò. Nou wè nou konn swiv sa deja. Yo, mwen sa m di la. Depi sou stil mwen, se vrèman se. Bon, depi wè m, depi anlè m ap kontwole nan zè yo. Se nòmal. Anpi wè, li tou nòmal, li tou wè, li tou sanble. Nou pral gen manzè nan baz la, baz. Ou konprann? Nou pral gen manzè nan baz la, sa vle di jis ki pou gen kontwòl sou sa k ap rantre nan baz la menm. Ou konprann? E konsa tou, gen kèk kote nou prale tou, se manzè k pou antèn nou. Nou voye manzè, epi jis ki pou kontwole lari a pou nou. Ou konprann? Ok, ok. Paske mwen wè ti manzè gen stil sou li. Ebyen, mwen m ale, m gen anpil lòt bagay m pral regle menm. Enben pa gen pwoblèm. Tou senpleman, e jan nou di a menm. Ban m bri. Pa gen cho. M ap ba w bri. W ap fè la? Non, m ap fè sa. Mwen menm m ap fè sa, mwen menm. Enben pa gen cho.